While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, non pa m se Rosemada Fens. Mèsi avèk ou menm ki te abòne diran semèn nan e mèsi avèk ou menm tou ki toujou konekte ansanm avèk mwen, ki toujou kite kòmantè pozitif, like yo, mwen renmen nou anpil. Mèsi pou sipò nou chak jou. Videyo jodi an ki se yon pòs mwen te fè, mwen te mande 10 kesyon. Mwen pa t jwenn 10 kesyon, mwen te jwenn 80 kesyon paske se ni Facebook, ni Instagram, ni WhatsApp, mwen te jwenn anpil kesyon. Men mwen chwazi reponn 16 nan yo oubyen 17 nan yo. N ap retounen apre poz la. Here I am, know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Ok, jan ke m di nou an, nou retounen aprè pòz la. Premye kesyon an, a ki laj ou te kòmanse travay Ayiti? Mwen te kòmanse travay Ayiti a 18 an. Èske ou fè gason kriye deja? Bon, mwen pa konnen. M pa konnen si yo kriye, si yo pa kriye, ok? Twazyèm kesyon, ki peyi ou ta renmen vizite? Mwen ta renmen vizite Dubai. Katriyèm kesyon an, èske ou marye? Non, mwen poko marye. Kijan ou wè lavi ou, menm moun sa te poze m kesyon, kijan ou wè lavi ou aprè 5 an? But, mwen wè lavi m nan aprè 5 an, so premye bagay, pitit mwen pa bò kote m, mwen ta renmen pou l bò kote m. Aprè sa, mwen ta renmen gen yon biznis, marye, gen yon lòt pitit. Senkyèm kesyon an, èske ou gen pitit? Wi, mwen gen yon pitit gason. Sizyèm kesyon an, a ki laj ou ta renmen marye? So, m pa konnen a ki laj mwen ta renmen marye, but se Bondye ki konn bagay sa. M ka di a ki laj m ta renmen marye, men m poko prè pou m di l. Setyèm kesyon an, èske ou renmen avèk blan? Non, mwen poko renmen ansanm avèk blan. Uityèm kesyon an, èske sa poko rive w ou sonje yon ex ou? Bon, sa depan de sa w di l lan, paske tout moun ka sonje mennaj yo pase yo. Men panse ansanm avèk li, sonje l, sa se yon bagay diferan. But, kesyon an, m pa wè, antre de li ye. Nevyèm kesyon an, ki atis ou pi renmen? Mwen renmen Rutshelle Guillaume, epi tou mwen renmen atis ayisyen yo, depi mizik lan rive sou mwen, paske mwen renmen mizik konpa yo anpil, depi yo rive sou mwen, mwen renmen Rutshelle Guillaume. Dizyèm kesyon an, kilè w ap fè yon videyo avèk pitit ou? Wow, sa se yon bagay ke m reve chak jou, byen domaj li poko bò kote m pou m fè videyo a ansanm avèk li. Men m panse kanmenm n ap wè l sou chanèl la avèk mwen. Onzyèm kesyon an, konbyen pitit ou genyen? Mwen gen yon pitit. Mwen te reponn li deja, mwen gen yon pitit gason. Douzyèm kesyon an, èske ou jwenn moun renmen travay w ap fè an? So, se pa tout moun k ap renmen travay m ap fè an, epi tou, men w ap jwenn plis moun renmen w ke plis moun rayi w. Mwen jwenn plis moun renmen m paske m ap swiv kòman chanèl la ap dewoule, li ap dewoule trè byen, sa vle di ke mwen jwenn plis moun renmen m. Nimewo 13 lan, ki travay w ap fè? But mwen travay bagay, tout travay mwen jwenn mwen fè, paske mwen pa konplekse lavi mwen, mwen fè tout travay, depi m ka fè l, depi m ka leve li, si se yon bagay pou l ye, depi m ka leve l, mwen fè tout travay. 14 kesyon. Èske Rosemada Fens se vrè non m? Non, Rosemada Fens pa vrè non m, mwen rele Rosemada Belizaire. Kenzyèm kesyon, èske ou goumen avèk yon moun pou mennaj ou? Non, sa poko rive m pou m goumen avèk yon moun pou mennaj mwen. M pa konnen si aprè bagay sa yo, men sa poko rive. 16. Èske ou ale Ayiti deja? Non, sa fè 4 an deja. Ok, pou m fini avèk 17 kesyon an, èske ou jalou? Wi, mwen jalou anpil. Mwen jalou pou yon moun ke m renmen anpil. Mwen jalou depi bagay la konsène m. M pa jalouz pou yon bagay ki pa konsène m. Mwen wè yon moun ap fè yon bagay, so m jalouz de li. Non, se pa konsa. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil. Se tout kesyon sa ke m te pote pou nou jodi an. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye like, kòmante, abòne pou pa rate videyo yo. Ok, mèsi.